dam nan m t ap pale avè w la, ki reyaksyon w ap fè? M ap plonje sou li, paske e li menm ki pran mari w. Fò w gen kran pou fè sa. Oh, kòman m ka fè pa gen kran pou m fè sa? W ap kapab? E zanmi nou ye, nou zanmi depi lontan. Nan tout kò w ye. M oblije avè w. Èske w ap kapab? M ap kapab. Byen fè. Dakò. Palan de sa Ketla, men manzè ap vini. Sa k ap pran manzè la? Oh, avè sa n ap fè avè misye? A vle di n ap bat nou? Sa w ap tann la pou met nan men manzè? Mwen m t ap pale m menm sa n ap fè avè m la. E ala manzè ban m kalòt, ankò ban m kalòt. Kòm w ale, m pa t fè w anyen, men n ap rankontre kanmenm. M ap kite w ale lè m rankontre avè w, m konn si ou pi rèd. Anben n ap kwaze, n ap rankontre. Ann ale. Byen jere manzè jodi a. Sa m te fè m avè l la, m siye pi piti. M satisfè de sa w fè m la wi, paske manzè frekan. Dat m pa wè Kati, m pa tande l. M pwopoze nimewo l la m rele. Alo cheri. Oh, kòman w ye pitit? M pa janm tande w. Wi, depi lè n fin pale a, m pa janm tande w ni w pa raple m ditou ditou. Oh, pitit m anvi wè w. M tèlman anvi wè w la paske m gon, wè m gon pi bon ti bagay ankò pou m di w. M lage l nan kòtlèt ou klè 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 klè. Wi, oh, m bezwen w anpil pitit. Oh, oh. Kòman w ye menm pitit, sa w fè, sa w regle? Kòman moun yo ye pitit? Oh, mezanmi. M anvi tande vwa w anpil. Men gwo mès lè konsa mwen pou rele w jamè rele m. W ap degaje w? Anben ok pitit. Anben ok, m ap pran yon jou pou m planifye pou nou wè. Oubyen kote n konn rankontre a, m ap vin jwenn ou. Bò 5 è yo. Anben ok bebe, paske m pral antre lakay mwen. Ok cheri. Aksyon. Mwen, m ap tann Daline nan vin la, paske m wè yon ti mouche vin la, ki rele Lorvens, m tande l di m konsa, o wi, o Daline se madanm ni, m pa konn bagay konsa mwen menm. Daline pa t janm di m li te gen mennaj mwen menm. M ap tann Daline nan vin la. E li m chita m ap tann byen deside la. Wè m pa chita anndan, m chita deyò a tèlman m prese. Oh, bonswa Daline. Daline kote w te ye? M te fè yon ti mache manmi, ou konnen lè w wè m pa fè anyen, m pa jwenn ale la pou m chita e ou pa fè m plezi. Alò nan pral mache ansanm avè w paske alò nan yon timoun ye kounya m tande aprè m chita lakay la m tande yon ti gason k vin lòt bò a la li di m li rele Lorvens m pa konn sa Lorvens lan vle di non mwen menm m tande l di o wi e mennaj ou l ye pou kilè kilè w te fè m fè konesans sa m ta renmen konn kilè w te fè m fè konesans sa wi Daline sa Lorvens sa ye pou ou di m non. Ah manmi, zanmi. M pa konnen ki zanmi sa, zanmi gen konbyen kontèks de zanmi, si se zanmi lekòl ou oubyen si se mennaj ou, di m m bezwen konnen paske mwen menm m pa bezwen nenpòt moun pou ou, m pa vle kenpòte ki pou ou, se yon nèg mwen vle pou w fè pou w leve m atè a mwen menm paske m bezwen, mwen bezwen w leve atè a, paske mwen jan m wè m ap viv la la m p ap asepte pou w ap viv konsa, se sa m bezwen mwen menm. Lovin se yon moun ki edike l ye tou manmi. M pa bezwen konn sa w di m nan. Sa w di m nan m pa janm konnen l. Sa w di m nan m pa janm konnen l. Yon ti gason vini avèk yon ti tenis nan pye l tankou yon ti mawoule machin ki sot men kòlèt mayo l. Bagay mwen menm ki granmoun m p ap mete l. Men kòlèt mayo l tou sal, tou sire. Ti tenis nan pye l sal. Pase sa m pa konnen tankou bagay ki anba pye chwal. Tankou bagay chwal fatige. M tande w di yo mennaj ou. Ki mennaj, mennaj, ki mennaj sa? Ki jan de moun sa yo? Ki jan de moun sa yo? Ki jan ka de moun sa yo? Mwen m pa vle moun konsa pou mwen menm. M pa vle moun konsa. Dayè, lè w wè w ap pran yon moun, mwen menm se yon moun k ap vini sou gwo machin li, epi estasyone l devan pòt mwen, epi mwen menm pou l vini, pou l vin mande m pou Dalin. Pou Dalin pa m nan mwen menm. Pou Dalin pa m nan. Wi, se sa m bezwen. Ou janm fè Lovens konfyans e m kwè nan Lovens. Sa se nan ou menm ou fè Lovens konfyans. Mwen menm, e pa mwen menm ki fè l konfyans, sa se ou menm ki fè l konfyans. Mwen menm, mwen menm, mwen ki te redi fò, mwen menm, mwen pou di. Sa m di a se li k pou bon. Ou pa gen dwa pou pase m lòd. Afè Lovens sa piga m tande Men m pa rive jiske la manmi, men m jwenn yon moun ki sanble avè m, ki ale avè m, e m konprann li. W ap vin di m se si, w ap vin di m se la, rad ki sou yo, kiyès ki achte yo ba ou? E Lovens ki achte yo ba ou? Kiyès ki ba w manje, kiyès ki ba w bwè? Ou konn depi kilè m ap pase mizè pou m ba w manje, pou m ba w bwè, pou m achte rad met ou? Ou konn ki laj ou genyen la? Oh oh, pa fè m bagay konsa. Depi dat ou konnen m ap pase mizè ansanm avè w, w ap vin pale m de Lovens. Ki te Lovens sa? Se vre, men si w bezwen dyaspora, mwen èske w ka konn ki maladi dyaspora genyen, ki sa l ap fè manmi? M pa bezwen konnen kèlkeswa. Men m abitye a Lovens, si se yon moun edike, m konn ki jan de moun ye. Afè Lovens edike sa, m pa konn afè edike w ap di m nan la. Mwen menm m pa edike w, paran Lovens sa, m pa menm konn si sa gen paran. Kounye w ap pale m de edike. Epi, m pa janm wè ti gason sa. Menm toutan m wè ti gason sa ap pase la mwen menm, mwen m wè l sanble avèk moun ki sot travay nan machin. Ah manmi, kalme w pale twòp. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Epi aprè jodi a pa manyen bagay yo nan kay mwen, m pa bezwen konnen. Sa w ap ki padon w ap vin mande m nan, m pa konn ki padon, sa m di w fè a se li pou w fè, ou pa gen padon. Bon met ajenou nan pye m. Ou pa bezwen met ajenou nan pye m. Bon pou sa w oblije ap kritike m konsa, w ap pale m konsa. Bagay mwen gen nan kay la pa manyen. Epi manje m pa pou ou. M pap achte rad mete sou ou, m ap wè si Lovens ta ka okipe. Tout bagay sa yo manman. Sa m di w fè a mwen menm se li menm pou fè. W ap di m wi se li menm w ap fè. M pa bezwen konnen. M pa konn sa w bezwen, ou pa konn sa w pral fè non, ou gen de chwa. Men si m vin avè l ou pa pran l manman? Kisa, kiyès sa? Avèk Lovens. Oh, kisa m di w deja m pa vle moun ki rele Lovens lan. Ok, mwen pa vle l. Se vle m pa vle l wi, m pa renmen l. Mawoule machin sa m pa renmen. Manmi an antre anndan kòm ou fin pale de bagay sa yon jou ma jere sa. Ebyen ok, m ba w sèlman jodi a. Sèlman jodi a m ba w demen si Dye vle pou w ban m repons. Ok manmi an ale. Jan manman m kanpe la, fò e Kettia pou m ta rele wi, pou l ta ban m yon konsèy. Ban m fè yon limèt pito. Mezanmi, jan manman m kanpe la, ban m vrèman ba. Alo, Kettia, wi m bezwen w cheri. Anben ok m ap vin kote w. Paske m bezwen w anpil pou n fè ti pale. Anben ok cheri. Mesye, jan manman m kanpe la, pou jan m konnen m renmen Love se konsa manman m reyaji. Oh, kijan m pral fè ak bagay sa? Kanmenm yon konsèy m ap dèyè nan men Kettia pou l pale m sa pou m fè. Paske bagay sa vrèman atriste m. Mezanmi, m pap ka kite Love se afè l ap fè m pou l bay pou dyaspora, dyaspora. M pa menm konn ki maladi mouche a genyen deja. M pa menm konn ki reyaksyon mouche a fè deja, vin di m dyaspora. Dyaspora, e li pran li pa. Sa vrèman enteresan wi. Wi rezo te vin la. Li manke ba l sou paj YouTube mwen wi. Mesye. Se yon ti film enteresan. Wi. Ma. Oh. Isi a frape la wi. Byen jwe. Kèt. Manman. Ti fi sa bèl anpil wi. Li gen anpil egzanp m ta konn ladan l tou wi. Oh, m Nan makèt la m te prale wi, men m sonje Darline te gon randevou avè l. Ban m rele l pou l di m. Ki nimewo Darline nan ankò? Ban m chache l mwen tèlman m gen lontan m pa pati. Ah ok, m wè l, ban m rele l. Alo, Da? Kote w ye la? M ap pase wè w lakay ou a wi. Ebyen ok Ketcha, rive sou mwen kounya non cheri. Se ou m ap tann kounya la. Ebyen ok cheri, mwen tou pre w la, talè m ap vini. Jan m ta anvi wè Ketcha pitit sa vin jodi a. Jezi e ou k fè sa mwen. Mèsi anpil wi Bondye. Jan m ta anvi wè Ketcha m gen lontan m pa wè l. M ap ba l yon gwo remèsiman poutèt sa. Men m ap debat avè l tou pitit. Konsèy mezanmi jan mwen love yon ti manman ap ban m pwoblèm. Bon èske manzè pi bon zanmi m e li k ka ban m ti konsèy li k ka fè m wè pye verite a. M ap tann lè manzè vin. Chaje pitit. Hey lavi. Bonswa Dani. Oh Ketcha chérie. Dat m pa wè w. Kòman w ye? Chita non pitit. Fanmi. Ketcha? Depi lè w rele m nan pitit m ap plenyen de ou anpil wi tèlman m te anvi wè w wi pitit. Gen lontan n pa kwaze wi. Mezanmi e pa de anvi m te anvi wè w non Ketcha ou bèl anpil wi. Ni ou menm tou wi. Mennaj ou sou kè w. Ki mennaj ki sou kè m lan pitit? Apre sa kòman moun yo ye? Kòman fanmi yo ye? Moun yo la wi n ap gade. N ap gade pitit, anyen pa soti pa bò kote yo? Oh, anyen ditou. Ou la mò bèl anpil. Ou konnen. Dlo a genlè koule fre. Mezanmi mwen, depi m gen yon ti jennonm depi m maten m pa wè l. M chache l nan tout katye a m pa konn kote l fè non. Mezanmi. M pral chita devan la m pran ti. Se aprè lè l fin fè m sa, m di oh, mezanmi gade kijan manman m reyaji. Se pa ti pouse l pouse m non Ketcha. Ah, manmi Rosline pouse w? Oh, oh, m di w, non, bon si tankou m e pa avèk yon sandal bay la m te ye, m t ap tonbe. Oh, manmi Rosline mechan. E dèyè dyaspora manmi Rosline ye? Dèyè dyaspora li a 3 jenou m mete nan pye manmi m li pa vle. Men, sa pou fè, e pou mennen mennaj la vin ka manman w, paske ou konnen manman w e konsa l ye. Manman yo toujou ap jwe lè pitit yo renmen, yo pa ta vle pou pitit yo tonbe ba. Li di l p ap asepte. Li p ap asepte. Li di l pa vle, se dyaspora l vle. Manman pa ka fè chwa pou ou. Se ou k deside renmen avè l, lè w vin renmen w, ou renmen. Antoulèka, m p ap kite love pou ou. Manmi Rosline pa ka fè chwa pou ou ankò. Ou wè sa tou wi. Ki laj ou pa gen 22 jan? Non, mwen gen apèn 20 an. Ebyen manmi Rosline pa ka fè chwa pou ou la ankò. Se ou k ap deside, ou konn sa w vle ak sa w pa vle. Tout sa m di madanm nan, li pa vle. Tout sa m di l, li pa vle. Se dyaspora, se dyaspora. Kesyon de dyaspora. E mwen menm, m konn kiyès ki yo deyò a. Mwen menm, m pa pral antrave kò m a dyaspora. Paske a ti Lòvens mwen m abitye avè l pou m pran pa. M pa pral pote gaz. Mwen e konsa granmoun yo yo renmen pale. Li kite manmi Rosline pale nan e Lòvens ou renmen vre ou non pa e Lòvens w ap pote ba li. Li te mèt te pale, di tout sa l vle. Men senpleman, ou pa ka rete nan raje chak jou w ap pale avè Lòvens fò w mennen Lòvens ba manmi Rosline kanmenm yon jou. Menm de lè l pa asepte jodi, l ap asepte demen kanmenm. Se vre, men yon lè Lòvens te al lakay la, li te fè l wont, li te joure l. E pou plis sa wi ki fè li soti pou l manje m konsa. O, Lòvens sanble a bòs mason, men bagay lan pye l, men ti kòtlèt rad li. Pa okipe manmi Rosline, pa gen yon moun ki te fèt tou genyen. Jan w wè dyaspora yo travay yo genyen an, yo vin rich la e konsa tou Lòvens ka travay tou. pou l vin genyen demen si Dye vle. Pa okipe pawòl manmi Wozin ap ba w. Ou konnen e granmoun li ye, l renmen pale. Pa okipe w de sa l ap di yo. Senpleman ou konnen w ap soufri pou Lòvens. Pa de byèt m ap pale nan wout la la non mesye o! Lavi! Lè w gen yon ti pitit, li pa konn kès ke li papa, tande! Lè konsa, se pwoblèm aktivite a wi. Lekòl sa pa ban m tan menm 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 menm. Epi kounya la epi pi rèd, ou al nan egzamen la. Aktivite, travay, menm se lè manmi Wozin pa vle dale. Prale wi la. Oblije lese pitit. Kote m te tire sandal la, m fè yon ti poze m. Ou pral mete m pi devan? Ki lè mwen mete w pi devan, pitit? Talè. Talè. Lè w konn vin wè ti dam yo rele Darline nan avèk tout zanmi l lan, yo oze yo leve men nan figi m. Detan m sou ay, m pa t rankontre avèk yo, kèlkeswa sa k te vini an, m kwè pou yo tout. Paske, yon moman yo wè m nan lari a, yo pa konn kiyès ki rele m nan, yo leve men nan figi m. Kò m mache tou pare pou yo, pou m te rankontre avè yo sou wout la, m t ap montre yo kiyès yo rele menm. Sa m fè l ki pa t bon? Sa m te fè l wi, ki pawòl m te di l ki fè m pa janm wè l sou wout mwen? Menm rele l pa janm rele m. M anvi wè l anpil wi mezanmi. Sa m ap fè ti mache a, genlè ban m tou rive lakay li a non. Paske m anvi wè mennaj mwen anpil. Paske san Lòvens m pa ka viv paske pou jan manman m ap deklare m la, m vrèman renmen Lòvens. Sa fè m tris anpil anpil wi. Ban m rive lakay li a, se sa m ap mache sou wout mwen. Kòm lòtrejou ou menm avèk zanmi w lan te oze nou te bat mwen, enben jodi a de mòn pa konte men de koken vivan. Bezwen ti bagay toujou? Wi, m bezwen ti bagay. Bon, m wè lanmò pou w, m fè dlo pou ou pitit. Ou fè dlo, mwen ou kwè w ap di m konsa? Ou pa konprann sa w ap di a. Ou pa konprann sa m ap di a? Non. Ou pa konprann sa m ap di a? Non. Ou pran lòt ti bagay toujou? Vin ban mwen non. M pran wi. Mwen se bon, konn a fè aksyon pou ou. Fè aksyon? Aksyon pou w fè. A men poze. Oh, ala manzè savèt. Kòm li te di e fanm Jeremi li ye. Fanm Jeremi li ye vre. Li pa ko wè kote l pran. Ti disparèt li a pa ka fè m pè. M ap rive sou li kanmenm. Ti disparèt la yon lè sa ap kite l kanmenm. Ye? Berline, sa k bay sa la menm? Li fè m wè san ladan li menm, jodi a la m pa kote li ye. Bout mwen pa fè m ale la. Berline, sa lòt menm. Wi. Pran ti mache la nan la, nan la wout la la. Bonswa, Pè Wilson. Bonswa, bèl ti pitit. Sa w gen w ap pale konsa? M konnen m gen yon sèl ti grenn ti gason an depi maten m pa wè l non. Pa konn kote l fè. Sa vle di Lòvens pa la? M pa wè l non bèl ti pitit. Pa konn kote l fè non. Mezanmi pè Wilson fè yon ti poze. M oke pitit mwen. Poutèt sa w pa mande paske m pral esplike w yon bagay. Wi pitit mwen, m ap tande w pitit mwen. Talè a m anvi wè Lòvens, li di ban m rive wè Lòvens. Kounya la, toutan m nan wout la m ap vini, ou konnen l gen yon ti dam tou ki rele Darkine lan. Kisa? Oh, jan w tande a pitit. Mezanmi wey! Gade nan som pitit mwen lage m mezanmi. Ban m fin di w non. Wi pitit mwen. M te gen sa pou m te di w lontan. Men w konnen m pa t janm gen tan akoz lekòl. Wi pitit mwen pale, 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 pale. Wi. Pitan m rive bò wout la la, ti dam lan rale kouto sou mwen. Kisa? Mezanmi wey! Ou konnen m fè tansyon wi. Ok pitit mwen. Wi. Kounya la lè m di w sa, ti dam lan rale kouto sou mwen, se disparèt m disparèt. Mezanmi wey! Kounya m pa menm kote. Bagay sa fè kè m gwo wi, m pa konn sa m pral fè. Mezanmi fò m chache wè Lòvens wi. Mezanmi poze w pou tansyon pa monte. Anben ok pitit mwen, m ap tann Lòvens vini wi, pou m kache met nan men li. Anben ok pitit mwen. Ok pitit mwen, n a wè pitit mwen. Anben ok, n a pale. Ok, wi cheri. M kontounen la, m chita la. M gade si Lòvens p ap vini. Gade nan kisa pitit mwen mete m! Mezanmi mwen! Woy! Kote m sekou? Mezanmi! Pitit mwen ap touye mwen wi! Mezanmi! Pitit mwen ap touye m! Se grenn pitit la m genyen wi mezanmi! Gade nan kisa l mete m! Gade nan kisa l mete m! Mezanmi! Kisa m pral fè la? Kisa m pral fè la mezanmi woy! Gade nan kisa Lòvens lage papi a. Lè e pa tansyon ok. Lè e pa yon sezisman son lòt pawòl. Mezanmi Lòvens sa ap bay pwoblèm anpil wi. Li tèt chaje mezanmi. Fò yo jwenn pou jwenn a Lòvens sa wi. E depi lè l fin gen fanm sa m pa konprann. Aprè, li voye ti dam nan vin oze l vin leve men nan figi l. Ou wè jodi a la, detan m soti ni pou Lòvens, pou Lòvens dirèkteman m pral lakay li. Kote l ye a fò m vini. Paske Lòvens pa ka oze li fè ti dam nan tout jan, li pran pou l pa itil, li pa ni rele m, ni fè ti. Jodi a kanmenm fò m vini. Paske li ba ti dam yo rele Daniela tout jan, kote l ye a, kèlkeswa kote l ye a, ki li t al travay, kèlkeswa sa l te al fè a, m pa vin lakay li a, men fò m wè kote l ye. Paske m konn tout kote l toujou ye. Paske li pran pou pa itil, li pa ni tèks mwen, ni rele m. Epi tou, m pa konn se li ki te voye ti dam yo rele Daniela pou poze l vin mete men nan figi l. Kanmenm jodi a fò m vini, pou m wè poukisa li pran.